Madam se mesye, gwo deblozay pete jodi 29 avril 2024 lan, ebyen pete nan mitan koulèv 7 tèt 9 tèt yo nan palè nasyonal, madam se mesye, kote ke mesye sa yo ap diskite e kiyès ki dwa prezidan nan antre yo, batay pete, madam se mesye. Madam se mesye, nou deja konnen kisa li ye deja. Mwen la pou m kapab toujou kontinye enfòme nou e enfòme nou e nou pap kanpe e se konsa tou n ap rete mobilize jiskaske nou jwenn prezidan nou an ki se prezidan Guy Philippe, madam se mesye. Paske sa k fè m di prezidan Guy Philippe, paske se li ke pèp la chwazi, ebyen se yon prezidan du pèp ayisyen. Ebyen madam se mesye, ebyen nou konnen sektè prive an kòmanse vide lajan, ebyen pa la an latriye, madam se mesye, e pou yo kapab twouve moun pa yo pou prezidan. Madam se mesye, se pa jwèt ke li ye, madam se mesye. Ebyen y ap goumen la, sektè prive ap goumen, se moun pa l ki pou pase, sa vle di ke yo pa gen yon antant. Ebyen madam se mesye, me bagay yo, me bagay yo. Lè pèp ayisyen an di w konsa ke li pa konnen, li pa konnen gwoup 7 tèt sa, 9 tèt sa ki la a, yo pa konnen l vrèman, paske sa k fè sa, nou deja chwazi prezidan nou, ki se Guy Philippe, madam se mesye. E m ap toujou kapab di viv Guy Philippe, ebyen, paske se pèp la ki chwazi l. M p ap moute sou chwa pèp la. M p ap moute sou chwa pèp la pou m al mete sa k pa bon sou li, oubyen m ale vake chwa pèp la pa dèyè pou m mete yon gwoup asasen, m p ap janm kapab fè l konsa. Ebyen, madam se mesye, gwoup asasen sa nou wè k rive la, yo pou, èske w janm tande yon vwa, yon diskou ki fèt avèk pèp la? Èske w tande l? Si w tande l, mete anba, al mete yon kòmantè anba videyo a, di m ke w te tande yon diskou kote ke yo te, yonn nan yo te fè, e anvè de pèp la ki ap soufri, ki ap pèdi, ebyen, ki te kidnape, tout tan sa yo, kote ke pèp la pa kapab ankò. Ebyen, madam se mesye, e se sa k fè Bondye fè ke Guy Philippe vin ateri nan peyi Dayiti, epi pou l panse avèk pèp ayisyen k ap pèdi, epi l di, yon revolisyon pasifik de liberasyon Dayiti. Madam se mesye, ebyen, kote ke yo menm ki antre an gwo ponyèt jounen jodi an, kote yo wè tout entènasyonal la se Guy Philippe, ebyen, y antre an gwo ponyèt, vide lajan, pran sekirite pou yo kapab plase tèt yo nan palè nasyonal, madam se mesye. Ebyen, Guy Philippe te di sa deja, Guy Philippe te fè w konnen, wi, yo gen dwa vini plase tèt yo, ebyen, se rete a ki tout bagay la. Èske yo menm y ap kapab rete? Ou pa wè depi kilè, konbyen tan la, depi 25, ebyen, y ateri nan palè nasyonal, yo pa t kapab fin enstale nan palè nasyonal, yo te vide kouri anba bal, antre nan primati, ebyen Dèlma 60, ebyen madam se mesye jouskensi yo poko, yo pa kapab gon atant. Ebyen se sa l ye, paske peyi Ayiti pa pou nou mesye, pa pou nou sèl mesye, nou vle pran l pou nou mete ti pèp ayisyen an deyò, ebyen se sa ke nou vle, nou vann peyi a avèk de oligat, ebyen madam se mesye, nou konnen se oligat kowonpi ke nou ye, ebyen nou p ap kapab rete la. Nou mèt chèche kat nou paske la pa pou nou. Mwen m deja konnen l. S on ti piti k ap di sa. M pa la pou m fè okenn moun pwomès. Nou p ap mouri, nou p ap gen anyen, men nou p ap kab rete la. Paske pèp la deja fè, pèp la deja fè chwa prezidan l deja. Ebyen, madam se mesye, nou konnen, m ap toujou kontinye pou m kapab kontinye enfòme w e enfòme w daprè sa k ap pase. Nou pral fè w tande nouvèl e nou pral fè w tande prezidan Guy Philippe avèk yon ti bout pawòl kote ke li menm li toujou pale malgre gen de seri de kowonpi, jounalis kowonpi, gen de seri de kriminèl ebyen ki di ke Guy Philippe se nan jaden an l rete l ap pale. Men l konnen sa l ap fè paske Guy Philippe se yon militè pwofesyonèl ebyen ki konn batay, ebyen li ke Bondye voye pou an tèt peyi Dayiti. Nou mèt te fè sa nou fè, si n ap tande vwa sa, se tonton Zòklonyòz w ap tande vwa a, mwen, nou mèt te fè sa nou fè, ebyen Guy Philippe li menm li deja prezidan de la Repiblik Dayiti. Li mèt wè tout sa ke nou fè, n ap bay palè a, n ap bay palè a, n ap retire pou la. Menm jan Ariel t ale l pa tounen, nou gen pou nou ale pou nou pa tounen, pou nou pa sonje sa k rele Ayiti ankò. Paske pèp la pa kapab sipòte, pèp. Pèp la pa kapab ankò. Dè jounalis kowonpi, dè jounalis kriminèl, dè jounalis ki gen kòb nan men yo, ki toujou ap bat ke pou yo pale mal de Guy Philippe, yo konnen yo fin rive, ebyen m te kapab di nou, nou poko janm menm kòmanse nan wout la, madam, mesye, paske nan moman sa la, Guy Philippe li menm se li k prezidan pèp la. Ebyen, kote ke si, pa egzanp, yo ta di ke pou vòlè sa yo, asasen sa yo, kidnapè sa yo rete nan palè nasyonal, ebyen, an tèt peyi a, yo pap an tèt peyi a, y ap an tèt Pòtoprens, madam, mesye, mesye. Y ap an tèt Pòtoprens, madam, mesye, mesye, men yo pap an tèt peyi Dayiti. Paske nou gen jan ke nou kapab fè l nou menm, ebyen, pou nou kapab genyen yon lòt gouvènman ki kapab jere peyi a nan tout kote, paske nou gen kote, wi, e m ap di w nan moman sa la, kote Tonton Zoklo News ap pale ansanm avèk ou la, m konnen Guy Philippe deja prezidan, paske mwen m te deplase, mwen deplase nan dòmi ke m al di Guy Philippe, wi, ou se prezidan de la République d'Haïti. E nan dòmi an, li te vrèman pa cho, l pa frèt, ebyen mwen m te di l ke li menm se prezidan de la République d'Haïti ke l ye. Ebyen sa se pou, e pa pou di w se yon, tankou m te kapab di w se yon vizyon. Sa vle di lè w fè yon vizyon li kapab fake avèk lè w fè yon revelasyon. Revelasyon, ebyen revelasyon sa, Guy Philippe li menm, l ap prezidan Ayiti, paske nèg sa yo, se yon ti rès yo vin pran la, e yo p ap ka menm rete pou yo fin pran ti rès la. Paske dwa pèp la pa kapab pase anba pye. Chwa pèp la pa kapab pase anba pye. Nou p ap bay legen sa, paske nou konnen nou menm Ayisyen, se Ayisyen nou ye, nou konnen wi, lè nou di wi, nou menm se Ayisyen, fòk nou kanpe antanke Ayisyen. Nou pa ka kite yon ti kras oligat kowonpi yo, ebyen ki te deja dechèpiye nou, ki tiye tout pèp la, kidnape pèp la, ebyen touye tout sa nou genyen, dechèpiye tout sa nou genyen an Ayiti, ebyen kote yo pa janm fè anyen, ebyen kounye a, pou n al kite yo fè yon lòt 3 zan ankò, kote ke pou yo pa janm fè anyen ankò, sa vle di pèp la fin peri konsa konsa, tout tan y ap siyen bay towo vwazinay yo, sa vle di ke yo pral remèt vwazinay etranje peyi an, epi lè sa p ap gen Ayisyen nan peyi a ankò. Ebyen, ann kanpe pou n kapab kontinye mobilize, wi, pou n di se Guy Philippe ke n bezwen, ebyen pou nou kapab genyen Guy Philippe an tèt peyi an, pou nou kapab rale yon souf. Mezanmi, si Guy Philippe prezidan an tèt peyi a, n ap rale yon souf. Oligat kowonpi, jounalis kowonpi, pouri santi sa yo ou wè k ap pale a, se kòb yo gen nan men yo konsa. Sa vle di ke si pa egzanp, Guy Philippe an tèt peyi an, sa vle di ke yo p ap ka jwenn kòb sa. Toutotan ke Ayiti, chen ap manje moun konsa, ebyen oligat kowonpi, jounalis sa yo, yo kontan paske se afè pòch yo y ap regle, yo p ap regle anyen. Men yo bliye èske se pèp la ki mete yo nan nivo sa kote ke yo ye la, madam, se mesye. Ebyen nou konnen sa l ye, madam, se mesye, ebyen n ap toujou kontinye pou n kapab enfòme w e enfòme w. M ap mande w silvouplè. Ann pran ti tan pou n mande w favè a paske nou menm se bon jan moun santi bon ke nou ye. Nou menm se bon jan moun santi bon ke nou ye. Paske si gen yon moun ki fè yon move kòmantè anba videyo sa, ebyen pa gen. Si gen 10 moun ki fè kòmantè, se 10 bon moun santi bon. Bon jan moun, bon jan Ayisyen, bon jan Ayisyen pitit Desalin, ebyen ki fè l. Avèk dè etranje nou genyen ki vrèman konnen ke menm lè ke yo fè yon tradisyonèl, yo fè yon tradiksyon, yo kontwole pou yo fè l, pou yo kapab kontwole, pou yo wè kòman, ki lang ki pale, pou yo mete l nan yon fason pou yo kapab konprann oubyen yo pa konprann, ebyen yo toujou kite yon kòmantè, yo di bon travay. Ok, se konsa tou m ta renmen lè w vini premyè fwa, pa bliye the first time aprè ou fini, premyè fwa ou fin gade videyo a, m ap mande w silvouplè abòne. Abòne, like, epi pataje avèk zanmi w lan. Depoze yon kòmantè ki se Viv Guy Philippe. Paske se li nou chwazi, se pèp ayisyen nou ye. Se li pèp ayisyen an chwazi. Ebyen jounen jodi a fòk nou ka kite kòmantè a pou nou di viv Guy Philippe. E n ap kontinye mobilize. E n ap kontinye mobilize, nou p ap kanpe jiskaske pou nou wè, wi nou gen prezidan nou ke nou te chwazi, madam, mesye, mesye. Ebyen nou pa bliye, madam, mesye, mesye, nou pral fè w tande kòman prezidan nou an t ap fè yon ti pale epi n ap retounen an fason pou nou toujou kontinye enfòme w daprè sa k ap pase nan peyi kriz lan, nan peyi Dayiti, ke yon kriz k ap travèse, ke ki pa ka janm kanpe, kote ke koulèv 7 tèt 9 tèt sa a vin rantre nan peyi a, se pwoblèm pi rèd, madam, mesye, mesye. Ann tande prezidan nou, Guy Philippe. Viv Guy Philippe! Ke w ap pran l yo. Paske blan fè w pran l. E blan fè w siyen. Premye bagay yo fè w siyen se ke w aksepte pou twoup etranjè rantre nan peyi w. Kòman w santi w? Monchè, pou yon peyi, pou yon ekip moun ap di se pitit anprè Jean Jacques Dessalines yo ye, monchè, genlè oubyen anprè a pran yon kout pitit. Mwen, mwen pa vin fè kloun, m pa vin jwe e avèk pèp mwen, e m pa vin bay pèp mwen manti. Gérard Gourgue te eseye sa yo te mande m pou m fè a, Mecène te fè l dènyèman, jij Mecène, kote sa rive? Ou pa gen kontwòl okenn fòs nan peyi a. Fòs ki gen zam yo, ke l lame Dayiti, ke l polis nasyonal, yo totalman o sèvis de blan ameriken. M vle pale de enstitisyon an. M pa di ke tout manb Fòs Zame Dayiti, ni tout manb lapolis, se sa yo ye. Gen bon polisye, gen bon militè. Men lè enstitisyon an li menm, ak wo grade l yo, moun ki nan kòmandman yo ap pran desizyon, se desizyon dikte pa lanbasad Dèzetazini Damerik. E jodi a la, tout sa k ap fèt la, tout dezòd ki ap fèt nan peyi a la, tout bagay ensekirite ou wè depi 6 an, tout asasina prezidan Jovenel Moïse, tout bagay ki fèt nan peyi a, li gen yon sèl otè, se Etazini Damerik. Ou mèt kwè nan sa m di w la. Se yo k ap rale fisèl, se yo k ap fè Ayiti, tout aktè yo vin tounen dè maryonèt, e pou yo kab kontwole w, yo met dosye sou yo, ou wè kounye a yo fè tout pè. Gade ki moun ou wè k nan konsèy la la. Twa ka ladan yo gen dosye. Genyen yo akize nan vòlè 800 milyon dola ameriken ansanm ak prezidan Jean Bertrand Aristide. Genyen yo akize pou lòt bagay. Men w ap wè ke blan an se yo l chwazi pou yo mete. Paske la a yo gen dosye sou yo, y ap kab rale dosye pou yo di atansyon si w pa fè sa avèk ki pwoblèm. Paske blan an li menm sa k nan tèt li sèlman se enterè l. Se enterè l li vin defann. Tande, mwen se yon lidè responsab. Mwen vle solisyon pèmanan pou peyi m. M pa bezwen moun vin fè. Madam se mesye, li vrèman difisil, li vrèman ekstrèmeman pwoblèm, e kote ke pou genyen de seri de vòlè, de asasen, k ap di ke yo vin dirije w. Se moun sa yo ki te koz tout fanmiy ou, frè ou, sè ou te kidnape, ebyen kote ke moun sa yo yo menm yo koz e tout de seri de gwoup, konbyen gwoup gang ke nou genyen nan peyi Dayiti, kounye a vin vire zam sou yo, ebyen se menm moun sa yo ankò pou retounen vin dirije w ankò. Dat menm yo vin fini avè nou. Ebyen madam se mesye, vrèman vre, lè w ap tande kòman prezidan nou Guy Philippe ap pale, lè l pale, li pale pou l plen peyi a nèt. Paske, lè w vin byen gade, mesye sa yo, se kankou se yon djòb ke yo ba yo fè. Se menm jan ke yo te ba yo djòb pou yo te vin tiye prezidan Jovenel Moïse. Ebyen se konsa nèg sa yo parèt la tou, yo vin ba yo, yo ba yo yon djòb pou yo fè, epi yo jis rantre pa fòs, pa fòs bandi yo peye lajan kote ke pou yo kapab sekirize yo, pou yo rantre nan palè nasyonal, malgre bagay la te difisil, ebyen yo te leve kouri ale nan primati, ebyen Dèlma 60, pou yo te kapab fin òganize yo. Enstalasyon te kapab fèt. Men depi ke 25 avril 2024, ebyen yo te fin pran enstalasyon yo nan palè nasyonal, ebyen kote ke yo pa janm ka gen yon antant, pa janm ka gen yon antant tèt ansanm pou yo te di pou yo te chwazi yon tèt de konseye anvè yo menm. Madam se mesye, bagay la vrèman difisil. E Ayiti vin devni de pase difisil paske nan moman kote w ye la, nèg sa yo se tankou se yon gwoup de bandi, ebyen ki vin rantre nan palè nasyonal, leve kouri ale nan primati. Paske, ban m di w sa k fè mwen menm mwen m di sa, si w ap tande m, ebyen, poukisa w pa janm tande gen youn nan yo k fè yon diskou avèk pèp la? Nou poko janm tande sa. Jodi a, se 29 avril 2024, e kote ke yo te pran palè a pou yo, kote yo te di yon enstalasyon de konseye prezidansyèl, ebyen, kote ke depi le 25, Ebyen jounen jodi an, se 29 li ye, pa pli ta nan 2 zèdtan, ebyen li pral 30. Madam, mesye, mesye, ann kontwole tèt nou, ann panse de nou menm ki Ayisyen, kote ke nou pa gen lwa de pale nan peyi moun, kote ke nou pa gen lwa de reklamasyon, tankou nou pa kapab reklame anyen nan peyi moun, nou pa gen dwa de di nan peyi moun, nou pa gen menm de dwa de espirasyon de peyi nou konnen ki ti peyi ke nou t ap okipe, nou pa gen dwa de pale nan yo. Kòman fè jounen jodi an, se moun dè etranje ki chita sou tab la ki pou di nou kisa pou nou fè? E kilè n ap sanble moun? Kilè n ap sanble pitit Desalin tout bon? Kilè n ap sanble yon pèp ayisyen ki te pran endepandans yo an premye? Ebyen, kilè n ap sanble moun devan ti peyi sa yo? Kounye a ou jwenn kote ke Bahamas di w wi li pral sipòte w, li la y reponn pou l al mete moun kòmsi pou dirije w, ebyen kote ke yo pa menm gen enfòmasyon ke nou genyen. Enfòmasyon pa nou ki rele training nan, yo menm yo pa, m pa wè, m pa konnen si y ap voye nan yo al lekòl, ale nan Ekwatè pou al pran dè enfòmasyon, ebyen pou kapab dirije, yo pa genyen sa. Ebyen jounen jodi an, yo kanpe pou di w konsa ke yo pral ede w. Poukisa? Ou pa mèt tèt ou. Ou pa mèt tèt ou. Ebyen se sa k fè y ap imilye nou. Lè nou nan peyi an, gen anpil moun nou fè klas pase yo. N al lekòl, klas nou pa klas yo. Ebyen yo mal regade nou, madam, mesye, mesye. Yo toujou ap gade nou lè k nou pa konn, nou pa gen lespri, lè k nou tèt atè, lè k nou se kannanna. Sa k fè sa? Paske nou nan peyi yo, n ap chèche lavi, madam, mesye, mesye. E nou gen yon peyi kote ke si oligat kowonpi yo pa t kraze peyi an, epi kote ke nou pa t ap menm frekante moun sa yo la. Jounen jodi an ou vini la anfas yo, w ap kalkile ou menm, kote ke ou pale nenpòt 3 lang, 4 lang, e ou menm klas ou pa klas yo, ebyen kote yo kanpe, epi y ap mal regade w. Ebyen, se paske peyi nou pa genyen yon tèt, pa gen yon tèt yon moun ki kapab pran pre pou fè peyi an. Paske nou gen bon jan plaj, nou gen bon jan kote, wi, moun kapab, touris kapab rantre 24 a 24, 24 sou 24. Sa vle di ke jounen jodi an, se paske nou pa gen yon tèt de dirijan. Nou pa gen dirijan nan peyi an, paske tout dirijan yo se djòb ke y ap fè. M ta vle w byen pou tande tonton Zoklo News, e sa m ap di a, se djòb ke dirijan yo ap fè. Epi se sa k fè ke lakay p ap janm ka sanble yon peyi kote ke nou genyen fòman prezidan, wi, vwazinay la te di nou ke, ebyen, Ayiti se yon tchou kaka. Men lè yo te di ke, eskize m pou ekspresyon m, madam se mesye, moun santi m bon m yo, sa vle di ke pandan ke l te di Ayiti se yon tchou kaka, kote ke te gen anpil Ayisyen ki te leve kanpe, ki t ap joure, ki t ap di sesi, sela, men m ap mande nou yon bagay, kisa nou wè Ayiti, peyi nou an, cheri nou an, kisa l sanble dan se moman? Hein? Kisa l sanble dan se moman? Mi Ozetazini la, yo tout met tèt a yo ansanm pou yo kapab fonde, pou yo kapab mete eleksyon yo sou pye. Nou genyen ti peyi sa a Bahamas, yo met tèt a yo ansanm, kote ke gouvènman sa pa kapab, ebyen kisa yo fè? Yo transfere, mete eleksyon rapid, epi yo pran yon lòt, pèp la vote yon lòt. Sa vle di sa, se sa k rele tèt ansanm, se sa k rele moun k ap fè peyi, se sa k rele. Ou wè tout peyi, Sendomeng la, kote ou wè, yo pa kapab avèk Abinader, men yo mete yon eleksyon sou pye, kote ke pou yon lòt pran. E gen lòt peyi tou, se ki sa yo fè, yo mete tankou ke, e paske m ap pran kote ke m wè yon bagay ki pase nan nasyon Bahamas, kote ke, wi, e gouvènman an santi l jennen nan covid la, li wè twòp bagay sou tèt li, ebyen li tou travèse. Li travèse plas la pa lòt pati an. E kote yo make sure pèp la vote l, epi yo genyen l. Sa vle di ke pa gen batay, pa gen kawòtchou k ap boule, pa gen anyen k ap fèt, pa gen lajan k ap pase. Sa vle di, Ayiti, se kòb k ap pase, moun nan ap fè kòb li pito ke l depanse milyon, ebyen li menm pou l ka fè af milyon sou li. Sa vle di se vann nou vann peyi an, epi pou nou kapab wè kòman. Epi ti pèp la menm ap fin peri, y ap fin mouri grangou, epi lè fini y ap fin kidnape yo, epi kote ti malere, ti malere k ap jwenn nenpòt 400 000 dola ameriken pou ap depanse, ebyen se menm gwoup kidnapè sa yo ke nou genyen la a ki rantre nan palè nasyonal, ki di ke yo fon enstalasyon de prezidansyèl. 9 tèt. Madam se mesye gen de bagay, m wè de seri de gwo towo e pran pòz se towo, tèt a yo gwo menm jan fò di se e fò di se ke moun ki nan ki te pase e lamizè. Ou konprann, grangou, epi se tèt yo gwosi, sa vle di ke yo toujou ap bat ke pou yo kapab konvenk Ayisyen mal, epi kote ke yo menm ke yo santi ke yo pa Ayisyen. Men m ap di nou yon bagay, gon dènye jou k pral rive, kote ke tout Ayisyen ap bezwen pou al lakay yo. M ap wè kote n ap pase, m ap wè kote Theriel Thelus ap pase, m ap wè kot Morven ap pase, m ap wè ki kote Woody, wi, ap pase, m ap wè ki kote y ap.